Bonjou, bonswa tout moun k ap gade videyo sa nan moman an. Mwen swete w byenveni sou chanèl la. Pa bliye abòne, pataje, kite yon kòmantè. Paske videyo sa vrèman enpòtan, fòk yon lòt moun wè l, fòk nou pataje l. Paske l ap vrèman enpòtan pou anpil moun, ok? Kòm nou wè tit videyo a deja, nou wè de kisa m pral pale, m vin pale nou de subsidio de arriendo, e pa arriendo non, de vivienda, padon. Subsidio de vivienda, m gen dwa konnen anpil nan nou gen dwa tande pale de sa deja. Men gen dwa nou konn tande, men nou pa vrèman konn enfòmasyon yo, e gen moun ki pa konn tande l tou. Se yon pwogram e ou enskri ladan li pou yon kay, pou achte yon kay, e swa nèf oubyen ize. Leta ba ou l, epi tou ou menm w ap peye l. Ou gon yon jan yo ba ou pou peye l. Ok? Dakò? Ebyen, m pral esplike nou pi byen kòman ou ka postile. Ok? Depi ou postile ladan l, epi depi ou pase, epi leta pral di w, e men kilè y ap ba ou l, oubyen men kijan w ap fè, men kijan w ap fè. Dakò? Paske m pa nan sistèm nan, m pa konnen kijan, èske se ba ou yo ba ou l, ou bay, ou ba ou l, ou bay mwatye kòb la, ou remèt mwatye kòb, oubyen ou peye l nan 10, 15 an, m pa konnen. Men m gen enfòmasyon yo la, m ap montre nou kòman nou ka postile. Premyèman, sa n ap fè, n ap moute sou Google. Sit la rele Minvu, ban m tounen pou nou wè. N ap moute, nou ekri Minvu, epi tou n ap moute, epi n ap klike sou li la. L ap ba nou paj la moute konsa, ok? Lè paj la moute konsa, n ap moute l ankò pou nou wè. Epi tou n ap wè yon kote ki make Subsidio DS1 clase media, primer llamado. Sa vle di se premye apèl yo fè. Premye apèl la. Sa vle di, l ap kòmanse an me a. E sa fè m kouri fè videyo a pou nou, si nou pa t konnen. Epi n ap klike sou li, jan nou wè m klike a. Epi l ap moute konsa. E sa e enfòmasyon yo. Ok? Postilasyon an, yo poko bay fòma pou postilasyon paske l poko kòmanse. Sèlman yo bay requisitos yo, sa w ap gen bezwen yo pou postile. Dakò? E la, nou wè l make Postula 100% online en www.minvu.cl. Wè la, jan m t ap di nou an, l make pronto anunciaremos las fechas de postulación. Sa vle di yo poko bay, postilasyon poko kòmanse, menm anonse yo poko anonse dat la. Ok, la yo make requisitos generales de postulación. Ok, sa e sa yo mande pou postilasyon. M ap li yo pou nou, m ap tradui yo pou nou, pou moun ki pa ta konprann tou. Ok, premyèman yo di w tener 18 años de edad mínimo. Nou konnen tout bagay k ap fèt, fòk ou gen 18 an dabò pou gen aksè. Sa klè pou tout moun. Dezyèmman, yo di w contar con cédula nacional de identidad. Las personas extranjeras deben presentar cédula de identidad para extranjeros con permanencia definitiva y certificado de permanencia definitiva emitido por el Departamento de Extranjería del Ministerio del Interior o por Policía de Investigaciones de Chile. Yo di w, tout moun k ap postile dwe gen Cédula Nacional de Identidad. Sa e pou chilyen. Oubyen chilyen. E pou etranje, nou dwe prezante Cédula de Identidad la, kat kanè nou, e ki se definitif pou li ye. Nou dwe prezante definitif nou, epi tou sètifika definitif la. Ok? Sètifika definitif la, si yo bay li nan PDI, depi w fin gen kanè w al nan PDI, ou di w vin dèyè sètifika permanencia definitiva, y ap ba ou l. Epi tou, e ministè enteryè bay li tou. Ok? Ou ka ale pran nan PDI pou pi fasil, m panse. Ou dwe genyen. Twazyèmman, yo di acreditar una cuenta de ahorro. para la vivienda con una antigüedad mínima de 12 meses, abierta hasta el 30 de abril de 2020. Yo di konsa ou dwe gen yon cuenta, yon kont an bank ki rele cuenta de ahorro. Cuenta de ahorro para la vivienda. Gen de, m pa konnen, mwen m konn de cuenta ahorro, men m pa konn si gen plis. Gon cuenta ahorro se pèsonèl, se ou gen yon kanè, menm jan ou gen yon kanè Ayiti ou met kòb ou ladan l. Nenpòt kòb ou gen ou rezève kòb ou, se pou ou li ye. Avèk cuenta ahorro de vivienda, se pou lè w ap postile pou yon kay, ou depoze kòb lan sou li pèsonèlman pou kay lan, ok? E sa fè l di vivienda. Vivienda se mezon kote w ap viv. Ok, li tou kategorize. Sa vle di ou dwe genyen l avan ou postile a. Pa egzanp, nou nan 2021 la, nou nan 2021 la, e pa egzanp, ou te fè yon cuenta de ahorro para vivienda an janvye. 10 janvye. Imajine w 10 janvye 2020 ou fè l, 10 janvye 2021 ba l 1 an. 12 mwa. Sa vle di e konsa li dwe ye. Sa vle di fò l gen 12 mwa da avan epi e ou mete kòb lan sou li. Sa vle di si l pa gen 12 mwa, yo gen dwa pa pran l. Yo p ap pran l. Paske si yo mansyone 12 mwa, fò l gen 12 mwa. Ok? Yo di w la ankò, acreditar que el ahorro exigido en cada tramo esté depositado y reflejado como saldo disponible en la cuenta de ahorro para la vivienda a más tardar el 30 de abril hasta las 14 horas. A partir de esa fecha no deberá efectuar giros en la cuenta. Sa yo di la ankò, yo di konsa, kòb la, ou dwe genyen l sou kont lan avan oubyen 30 avril. Dènye lè yo ba ou pou w genyen l nan se 30 avril a 2 zè de lapremidi. Depi dat sa fin pase, kòb la pa konte ankò. Ou dwe genyen l avan oubyen 30 avril la avan 2 zè oubyen a 2 zè. E 2 zè a li fini. Ou mèt mete l, yo p ap resevwa w ankò. Ok? E yo mande w ankò, senkyèmman, m kwè, estar inscrito en el Registro Social de Hogares y no superar el porcentaje de calificación socioeconómica que exige la alternativa de subsidio a la que desea postular. Ou dwe gen Registro Social de Hogares. M fè yon videyo sou chanèl mwen an ki pale kòman ou ka fè Registro Social de Hogares la, kijan ou ka fè l online, ou pa bezwen sòti ale, y ap kontakte w sou telefòn ou, sou email ou pou yo mande w pou yo finalize rejist ou a. Sa vle di ou pa bezwen sòti, byen fasil ou fè l. M gen videyo sa sou chanèl mwen, al gade. Prèske tout benefis y ap bay Chili, depi se kòb yo toujou mande w Registro Social de Hogares. Li enpòtan pou w genyen l. Ou menm ki etranje nan tè a, se chache n vin chache, ou nan tè a w ap travay, ou dwe al enskri ladan l paske nenpòt benefis Piñera ap bay oubyen nenpòt prezidan ap bay, ou ladan l tou, se pa favè y ap fè w, paske se ou travay nan tè a. Ou gen kòb w ap peye nan tè a. Kòb ou wè prezidan ap bay yo, se pa kòb li li ye. Se kòb ou li ye ankò. Kòb ou travay, ou peye enpo a, se sa k fè l ka jwenn pou wè lè gen pwoblèm pou l ap bay. Sa vle di, e pa paske w etranje, depi w ap travay, e kòb ou li ye tou. Enskri nan Registro Social de Hogares la, se sa l di. Ou dwe enskri pou yo ka wè nivo ekonomik ou. M kwè pou postile pou kay lan, ou dwe gen 60 pousan. Depi l depase, yo p ap ba ou l, m kwè. Paske ane pase, se sa l te ye, m pa konn si l chanje. Se 60 pousan li. Depi rejis w la sòti 40 pousan, 30 pousan, ou bon. Oubyen 60 pousan, ou bon. Paske se la m panse l rive. Dakò? E apre sa la, nan dènye a la, yo di konsa, en caso de postular colectivamente, el grupo debe. Si w ap postile plizyè moun, kòmsi n ap fè yon postilasyon ansanm, an fanmi, yon postilasyon ansanm, yo di konsa, tener mínimo 10 integrantes. Sa vle di, si n ap postile ansanm, pou pi piti gwoup la dwe 10 moun. Ok, m pa konnen si n ap fè l konsa. Postular a través de una entidad patrocinante. E menm jan an, fòk li 10 moun. A di, si w pa gen 10 moun nan, ou mèt fè l endividyèl ou fini. Ok? Contar con un proyecto habitacional aprobado por el SIRVIU. Fòk ou gentan gon pwojè abitasyonèl ki gentan apwouve pou ke yo ba ou l, ke yo te gentan yo ba ou l. Sa vle di, sa li pi konplike, li pi difisil. M panse premye opsyon an ap pi bon pou nou. L ap pi bon pou nou si nou postile konsa, ok? Sitou si w gen pitit ou gen madanm, y ap wè tout sa, men yon moun ki gen definitif dwe postile. Y ap wè tout sa nan registro a, ok? Sa vle di, si w gen pitit menm li pi fasil pou yo ba ou l nan yon sans, dakò? E pa bliye, postilasyon an, kòb la, li dwe sou kont lan 30 avril. 30 avril a 2 zè, oubyen avan 30 avril a 2 zè, 30 avril a 2 zè l ap fini, ou mèt